Lavi bourik de latalay. Jan m ap gade towo a nan ekran la mezanmi la di m si nou wè misye sanble a bourik la vre e kwa sa l bay tèt li non. Bourik de latalay ok. E nan moman la misye fè anpil aktyalite ok nan domèn. Antouka ann pran dosye bourik de latalay e avan m ale tou e ann pran dosye bourik de latalay la e bourik de latalay son ti vòlè. Sa w di m la a? E bourik de latalay son ti vòlè sal, on ti rapè pa janm gen on bon rad sou li. Antouka e bourik de latalay antouka e Jimmy Danger e ou poko nan nivo sa ok e m pap baw bèl sa ou poko nan nivo sa travay toujou ok. Ou tou sal wap dòmi kay moun an Ayiti e m poko ap mete w sou map sa ok bourik de latalay ou poko travay pou sa. Travay toujou m mete w la ok. Ou poko travay ase m mete w la. Bourik de latalay ou son ti vakabon, ti kokorat ki fèk sou moun. Bon ou poko menm sou moun menm. Ou poko menm moute. Mete etwal nan tchou a la. Ou poko menm moute avyon menm ok bourik de latalay. Sa vle di m poko ap rale w mete w sou map sa la. Ou poko travay ase la pou m mete w sou map sa. Gen kote ou poko fè nan vi w. Ou konn Lifou? Ou konn Noumeya? Ou konn Afrik? Ou konn Nouvèl Kaledoni? Hein kote ou fè nan vi w deja kounye a vye bourik de latalay tou sal tou grangou wap fè ki video tou sal kounye a panse m pral vin site non la fè moun konnen w bourik de latalay. Kounye a pou yon alimèt pase bò djòl li, djòl li On ti vakabon kap vòlè afè moun la, kap vòlè telefòn moun an Ayiti. Bourik de latalay sa, e ti vakabon kap vòlè telefòn moun an Ayiti, tuju sal pa sou anyen, ap fè ki video tou sal ou tou grangou, kounye a panse mwen menm Jimmy Danger, m pral vin baw bèl, m pral pale de ou kiyès ou ye, kote ou konn nan vi w? Kisa w fè nan vi w deja? Kisa w fè avè w deja? Kote w konnen ti vakabon ti vòlè? Kisa w fè avè w deja? M tande bourik de latalay. Antouka, m pa, ou se ti vòlè telefòn ou ye, ti vòlè radyo machin. M pap twò ret sou ou bagay sa yo kòmsi ou poko travay travay toujou m ka pale de ou travay toujou m ka fè m ka rale w m mete w la men ou poko la map pale de ou ok ou se yon ti vakabon ti vòlè radyo machin men m poko ap mete w la ok ou poko travay ase m mete w la ti vòlè radyo machin al ranse pa yo ti chen sal foli sou moun ok. Ti vagabon kap mande fanm minit sou Facebook, ti grangou e tou sal, hein, kote m gentan bourik de latalay, ou wè konbyen chen ki nan kou m la? Ti vagabon tou sal ou pa sou anyen. Al ranse a chen parèy ou, vòlè radyo machin, nèg kap fè rap menm jan avè w, ti vòlè parèy ou yo, al ranse avè yo, ok pa site non m nan tenten w, ok ti vagabon. M pap twò ret sou nou, m gen twòp bagay m jere la, m tande bourik de latalay, bagay se lap site non m. M pap twò ret sou nou, men w son ti vòlè radyo machin, antouka m pase sou w la, m pase sou w. Kounye a yon moun ki pa konnen w a konn sa lap di yo se reyèl. Kleren an ti vòlè, m tande m tande nou, e tande m tande nou kanmenm. Epòk mwen nan Ayiti m tap rache tout dan nan djòl ou. Bann ti vòlè radyo machin, m pap twò rete sou nou menm. E tande m tande bourik de latalay, sesi sela, bann ti vòlè, bann ti vòlè kap ranse la, kisa nou ye? Ou konn Kebèk? Kote w konn nan vi w deja? Ou moute avyon deja bourik de latalay? Kote w konnen? Ti vakabon. E papa, m la. Kibò w fè nan vi w deja? Kote w jwe? Atis ou ye? Wap mennen? Yo konnen w? Yo konnen w kote w konnen nan vi w deja? Kisa w fè nan vi w? Kisa w fè nan mizik? Hein? Kote w konnen? Hein? Kote w konnen deja pou w ap site non Jimmy Danger? E non manman w m ye? Hein? Kote m konnen? E non manman w m ye? W ap site non m konsa Jimmy Danger. Èske non m klè? E non manman w m ye bourik de latalay? W ap site non Jimmy Danger. Kote m konnen w? Ti vakabon sal. Antouka, rapid lè a rive la. 3800 moun kole. Yo rele m Jimmy Danger. 3800 moun kole nan figi lèzòm la. Jimmy Danger la pa sispann met nan lavi bourik de latalay. Jan m ap gade towo a nan ekran la mezanmi la di m si nou wè misye sanble a bourik la vre e kwa sa l bay tèt li non. Bourik de latalay ok. E nan moman la misye fè anpil aktyalite ok nan domèn li an misye ap evolye a. E anpil moun renmen misye, anpil moun tolere vwa misye, e fason misye itilize byen ke misye son nèg ki itilize anpil vyolans nan sa lap di yo ok e men anpil moun renmen misye. E misye ap mache pran lajan nan men moun la mezanmi lal tigwav li pran li pran lajan nan men yon pwomotè li pa mete pye e gon lòt kote l fè sa ankò li pran kòb li pa met pye anpil moun ap plenyen pou misye. Si se manadjè w bourik kap fè sa, pale avèk manadjè a pou n jere sa paske se pa non manadjè a yap site brother, se non yap site ok man, fòk ou jere sa pandan wap grandi man, nan yon klendèy yo ka rayi w brother ok man, sa vle di fòk ou jere sa patizan paske kòb difisil man, lè moun nan jwenn kòb, kòb ameriken man pou l ba w kenbe man, pou ou asire ke wap vini ou pa vini man, yow, Fò pa fè sa, ok? De tout fason mwen m pap kenbe nou twòp nan kounya nou pral tande Djouly mezanmi ki ap kase ponyèt dyaspora lòt bò a Djouly depi ou kwaze avèk Djouly bous ou pèdi li pap pa pran bous ou se nouvèl sa ki vin jwenn Rockstar a ok ann rete tande nou pral Rockstar pral bay detay ki valè dyaspora ki pote plent pou Djouly ke l vòlè bous yo ann al tande koze. Antouka Djouly e Djouly e youn nan e Djouly E Djouly se mennaj Tony Mix e bon dosye. E bon dosye ki vin jwenn nou la. E Djouly konn fè krèy pou Tony Mix. E Djouly sa, e menm Djouly sa, vòlè 3 kilòt Las Americas. E dosye yo pote pou mwen la, e Djouly vòlè 3 kilòt Las Americas. E dosye ki vin jwenn nou la, Djouly vòlè 3 kilòt Las Americas, li pa ka pase Las Americas. Y ap bat vòlè sa. Sa vle di Djouly se fanm Tony Mix. Djouly fè krèy pou Tony Mix. Ay gwo dosye ki vin jwenn nou la. Djouly e Djouly fè krèy pou Tony Mix. Se bon fanm Tony Mix li ye. Ay gwo dosye ki vin jwenn nou la. Ay gwo dosye. Ay gwo dosye ou voye sou mwen la sou tab mwen la. Djouly se fanm Tony Mix. Griyen l manmi. Antouka Tony Mix se salòp tou wi. Bon kounya bon m ta m ta gen foli fanm. Nan eta m wè Djouly la, m ta pran Djouly kòm fanm. Menm si se yon vye kleren m ta fin bwè. Bon kounya m ta bezwen yon vye fanm la. Bon kounya se sou vye kounya e vye Djouly m ta pran. Wap gad Djouly la sanl poko benyen. Tande byen, pou konn lè fanm ou bèl. E lèl dòmi dèyè do kòmsi li leve san mekòp wi. Mete etwal nan cho a tonnè paske m pral fèmen cho a la. Wap gade Djouly nan eta sa la, tou sal. Bounda pyel chaje riyèl. Epi djòl li su. Kounye a epil gen foli soumoun ankò wi. Kounye a vye Djouly sa menm nonl li paka ekri. Epil gen foli soumoun wi. Dènye bagay Djouly fèm fache. Djouly ap bay valiz wi. Dènye bagay Djouly fè k fèm fache. Djouly nan bay valiz wi. Djouly nan bay valiz, pandan Djouly pa ka ekri nonl, kenbe yon valiz pou al lekòl. Djòl ou pa bon ap bay valiz, kounye a sa gen foli atis tou, kounye a vye Djouly sa gen foli sou moun. Dosye k vin jwenn mwen la, sou tab gri m. Ay dosye la yo voye pou mwen la, sou tab gri a. Djouly depi lal dòmi avèw li vòlè bous ou e dosye ki vin jwenn mwen la e Djouly vòlè 3 bous dyaspora deja depi Djouly al dòmi avèw li veye kote bous ou ye epil vòlè bous ou e Djouly gon baz sendomeng Djouly gon baz kap fè krèy medam sa yo depi yo antre nan chanm ou Yo tou gentan konn kote bous ou ye pou yo vòlè bous ou. E gwo dosye m gen la. E pandan, e pandan, e pandan, e klè. E klè, e dosye menm yo mete mwen la. Pandan m Sendomeng yo banm dosye sa la. Djouly gon baz menm, on baz vòlè. On baz se m kwè 6 medam. Medam sa yo fè krèy pou dyaspora. Baz sa, baz sa rele tèt kana. E baz Julia rele tèt kana. A wi depi w vini, depi w vini lan vay ou. E baz Julia rele tèt kana, 6 fanm. E baz Julia, li rele tèt kana nan Sendomeng. E fanm sa yo, depi yo vin fè krèm pou y ap vòlè bous ou kanmenm. E baz tèt kana sa, baz Julia rele tèt kana, e vòlè, e vòlè telefòn, vòlè bous dyaspora. E si m manti e pou yo demanti m. Si se manti m ap fè la, se pou yo demanti m. Djouly gon baz ki rele baz tèt kana nan lakou Sendomeng k ap vòlè bous dyaspora. 30 000 moun kole isi a la. Djouly gon baz ki rele baz tèt kana k ap vòlè bous dyaspora nan lakou Sendomeng. Vin demanti m la. Vye fanm lèd ou yo sal ou lèd ankò. Men Bondye pap bay pèn sanse kou non. Men m pa m ta renmen konnen. M ta renmen konnen èske Djouly gon bagay li konn fè. Paske Bondye pa bay pèn sanse kou. Djouly pa ka lèd li sal li sòt ankò. Bondye non Bondye pa baw 3 pèn. Non ou ka gon grenn pèn. Bondye pa bay non Bondye pa baw pèn sanse kou non. E baz Djouly a. Baz tèt kana sa e vòlè bous dyaspora. Baz Julia rele baz tèt kana e vòlè e vòlè bous dyaspora. Yo pral fè krèy avèw la, yap fin fè krèy avèw la, epi veye yo kote bous u la, yo pran bagay pou bwè epi yo vòlè bous ou. Epi wap chache yo, epi kounya Djouly rete li menm lap kriye, li kòm lap pran pòz manti, Sa vle di bous la, li pa konn koze bous la. E baz sa rele baz tèt kana nan lakou Sendomeng. Se manti la pou vin demanti m. Si se manti m ap bay la, se pou yo vin demanti m. E baz sa rele baz tèt kana nan lakou Sendomeng. E la rapid, pa gen kanpe isi a la. E manman pitit mare vant. Antouka, manman pitit mare vant. E gen dosye, e gen dosye n pa ka manyen. E Virginie djòl kav, e gen dosye n pa ka manyen. Antouka nou gen dosye New Look ki fè gwo dezòd nan lakou Nouyòk, ay dosye wikenn nan. N ap kite yo pou wikenn nan. Nou chaje dosye la. Dosye New Look la e pou wikenn nan. E dosye sa, se dosye wikenn nan, dosye New Look, e bato a, bato a kanpe, bato a kanpe pou gaz. Antouka guys, mwen renmen nou anpil, se te Jimmy Danger. Rockstar peyi a, m ale wi la.